Nan videyo jodi a nou pral prezante w yon ansanm de kesyon anpil moun souvan poze sou kesyon alètman ke OMS, ki se Òganizasyon Mondyal Sante, rekòmande e ankouraje a tout moun ki fè pitit pou kapab nòmalman fè. Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou entènot. OMS, ki se Òganizasyon Mondyal Sante, toujou rekòmande epi ankouraje tout fanm ki fin akouche pou kapab nòmalman fè alètman, paske daprè anpil etid ki fèt deja, yo rann yo kont ke lèt manman li menm li gen tout sa yon timoun bezwen pou l kapab viv, tout sa yon timoun bezwen pou l kapab devlope epi rete an sante. Sepandan, gen anpil kesyon anpil moun toujou poze ki dèfwa kapab parèt difisil pou reponn. E pami tout kesyon sa yo, nou sanse resanse ebyen kèk nan yo ke anpil fanm renmen poze plis. Ebyen nan videyo jodi a nou pral pataje avèk ou yon ansanm de kesyon ke anpil fi renmen poze sou kesyon nòmalman alètman. E nan pwochen videyo yo n ap gen pou n kapab pote yon eleman de repons a chak kesyon sa yo. Rapid vit, men ansanm de kesyon nou resanse ke fanm renmen poze plis sou zafè nòmalman alètman. Èske mwen gen lèt an kantite pou bebe a? Ki gou lèt manman nòmalman genyen? Èske bebe a manje kont li? Konbyen fwa nan yon jounen mwen dwe bay bebe a tete? Kilè mwen dwe ebyen chanje tete a ebyen lòske bebe a li menm li ap tete? Ki pozisyon ki bon pou nòmalman kapab bay timoun nan tete? Èske mwen ka bwè alkòl pandan m ap fè alètman? Èske m kapab fè alètman pandan mwen nan piblik? Èske mwen ka bay bebe a tete pou kalme l lòske nòmalman li an kolè? Èske mwen kapab manje tout sa mwen jwenn pandan m ap fè alètman? Èske alètman kapab nòmalman rann patnè mwen an mal alèz? Èske aprè alètman tete mwen ap vini piti jan li te ye avan? Èske moun ap gade mwen mal lòske nòmalman mwen rale tete mwen nan piblik pou m bay bebe a tete? Kontinye avèk ansanm de kesyon ke moun renmen poze anpil sou kesyon alètman. Èske mwen kapab nòmalman bay bebe a lòt manje pandan m ap fè alètman pou li? Èske pandan m ap fè alètman mwen kapab bay bebe a bwè dlo? Èske pandan m ap fè alètman mwen kapab bay bebe a bwè ji? N ap toujou kontinye avèk ansanm de kesyon anpil fi toujou poze sou kesyon alètman. Yonn nan kesyon ke moun yo ebyen souvan poze, èske pandan m ap fè alètman ebyen mwen kapab retonbe ansent? Èske pandan m ap fè alètman mwen kapab gen règ mwen? N ap toujou kontinye avèk seri de kesyon moun souvan poze sou kesyon alètman. Pandan konbyen de tan mwen kapab fè alètman pou yon timoun? Èske si m ap fè alètman pou yon timoun, timoun nan vin pa vle bwè tete a ankò, èske mwen dwe kite l konsa? Kisa m ta dwe fè? Èske mwen kapab ba li lòt bagay? Sa yo se kèk kesyon nou resanse ke fanm poze plis sou kesyon alètman. Nou menm nan nou resanse kesyon sa yo. Gen anpil lòt kesyon ke moun toujou poze sou kesyon alètman. Nou menm nou sèlman resanse kèk nan yo e nou pral eseye pote yon eleman de repons a chak kesyon sa yo nan pwochen videyo yo. Youn nan bagay nou dwe konnen, se pa konsa yo nik rete yo di ke ebyen ou dwe fè alètman pou timoun nan jiskaske nòmalman li gen 6 mwa, sa vle di pou ba li sèlman lèt manman. Se apati de yon etid yo fè sou lèt manman, yo wè ke tout bagay ke lèt manman genyen, ebyen kapab pèmèt ke timoun nan li menm li devlope byen san ke li pa menm bezwen pran okenn lòt bagay ankò. Se apati de yon etid ebyen ki fè OMS li menm li rekòmande e ankouraje a tout fanm ki fè pitit pou kapab nòmalman fè nòmalman alètman paske gen anpil byenfè e pou timoun nan e pou manman timoun nan. Donk, mwen sot prezante nou yon ansanm de kesyon ke anpil moun souvan poze sou kesyon alètman ke OMS rekòmande e ankouraje a tout moun ki fè pitit pou kapab fè. Nòmalman, nan pwochen videyo yo, jan m di sa, nou pral la gen pou n kapab reponn a tout kesyon sa yo. Donk, ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite ou a fè sa yon fason pou pa rate yonn nan videyo nou yo. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite ou a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi ou e a tout zanmi ou. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil. One love.